Ou konnen, kote w leve pye w, nèg la ou fè zangoudan. Pitit, pou pye mwen mache. Pou pye w? Wi. Men mache sa, se yon tab salon li ye, o. Pou pye m achte. Men ou pa janm di yon bagay serye. Ou kòman sa mache sa pou m chita mache sa pou m fè pye m. Sachè, 3 sachè sèl. Ki bagay sa w fè la Peri? M pa konprann. Pou fè Men lis komisyon yo, men yo, men yo, men lis komisyon yo. Men lis komisyon. Sa sa ye la? Poul, kreson. Sa n ap bezwen an, mwen m fin pa pran goud sou mwen. Sa w ap di konsa la? Epi silvouplè, wè, ap ret monnen 2 pyas, mete l, mete l nan bifèt la. Royal pral fè keke. Lo sikre pral fè keke. Nan maryaj ti sese. Gason, bo ti gason, ou gen bèl koulè, ou gen yon bèl ti zye, yon bèl ti bwa nen, yon bèl ti zòrèy. Franchman mwen m panse son milat wi. Oh milat menm cheri. Oh cheri ou mèt ale. Ou mèt ale mèsi anpil cheri. Mèsi. Oh fanm sa, fanm sa fou, fanm sa pa wè nan je l, milat kote fanm sa genlè e pa de mwen lap pale. Oh! Gade kijan m vin travay san pwoblèm, mesye. Nan yon peyi konsa, pou ta jwenn travay, fò ta gen patwon, fò ta gen marenn, fò ta gen parenn. Fò ta fè yon pakèt demach, depoze CV. Patou pou gen travay. Gade kijan m ap travay kounya, san pwoblèm. Oh! M pral rich. M pral rich mwen menm. Ti Sese ban m travay la wi. Oh! M pral pibliye. Wè, kounya m kòmanse pran bò peyi, m pral, talè se lòt bò peyi a m pral pibliye. M pral pibliye bagay sa. A vin di m pa di sa. Travay mwen bon mwen. Kounya m ap travay, se sa nèt. Oh! Si w pa travay ou pa ka manje. Fò fè espò ou toujou manje. Oh! Men, gade jan m santi m maestro wi. Si w pa travay ou pa ka manje. Oh. Ouh. Ok. On peyi di konsa, m ap kite fanm al fè lajan sou mwen menm. Tout sa m ap fè, m ap regle. 120 dola poul. Kreson. Ok. 17 goud kreson. 17 goud kreson e 33 goud magi. Magi, magi, 33 goud magi. 33 goud magi. Ok. M ap kite l fè yon goud sou mwen. E si l leve pye l, l ap jwenn magi. L ap jwenn kote yo ba l pi piti kòb pou l ban m monnen. M ap kite l fè yon goud sou mwen. Ok. M gen yon vye chodyè kay vwazin nan, m pral prete l. E poul, kreson, 33 goud magi. Ok. Tritri. Ok. 11 goud tritri. 11 goud tritri. Tritri. 11 goud tritri. Men pa fè yon pyès sou mwen. E pot monnen ban mwen. La ou prale, ou pa peye maji, ou pa voye moto. La ou prale. Mache a tou ouvè, pot monnen ban mwen. 11 goud tritri. 11 goud tritri. Kisa m bezwen ankò? 11 goud tritri, la nan poul, li nan kreson, li nan magi, li nan tritri. Lwil. Ok, lwil. E 23 dola lwil. Ok, lwil. Lwil. 23 dola lwil. 23. Si mayo pou li la. Oh, m bliye ti chanm nan. M pa ka pran lari san ti chanm nan non. Kote ti chanm bliye l? Kòman l di ankò? Ok. Dlo sikre pral fè kenken. Manje pral fè kenken. Nan maryaj Ti Sese. Dlo sikre pral fè kenken. Manje pral fè kenken. Nan maryaj Ti Sese. Ti Sese pral marye wi. Fò nou vini wi. Wayal pral fè kenken. Dlo sikre pral fè kenken. Nan maryaj Ti Sese. Lè m rive m ap bwè. M ap bwè, m ap bwè, m ap bwè, m ap bwè. M ap bwè jiskaske m sou. M sou. Twa zafè senp. Twa sachè. Ok. Sèl. Ok. A 3 goud 50 pou 16 goud 50. 16 goud 50. Ok. Ouh, m pa prèske fini la. Anpil lajan wi. Oh, sa gentan bon, prèske bon total 3000 dola. Anpil lajan wi. Kyèt, twòp kòb. Ouh, twòp kòb, twòp kòb, twòp kòb, twòp kòb, twòp kòb. Genlè m ap fè yon kanpe. M ap fè yon ti repetisyon. Poul, kreson, magi, tritri, lwil, pwawo, e twa sachè sèl. Sa l bezwen ankò? Li gen pilon, m ap jwenn yon chodyè kay, m ap jwenn chodyè kay vwazin nan. Sa l bezwen ankò? Zonyon. Ok. 7 dola zonyon. Zonyon, 7 dola. Fò n fè sòs. 7 dola zonyon. Ok. Bil la wo, bil la wo. Fò m fè yon kanpe wi, m pral kòmanse fè total wi la. Bil la wo la. Ooh, èske m pa bliye anyen? Mwen te riye. M pap kite fanm fè bagay sou mwen menm. Non monchè, non, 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 sa pa ka fèt. Oh, oh, non monchè, m pa fè lajan m nan zam, m pa fè lajan m kote mwen. M redi di m fè lajan m. E pa zam m kenbe m fè lajan m, men m redi di m fè lajan m. Men lis la wi. Men lis la. Men lis komisyon an. Men ni, men ni, men ni, men ni. Fanm pap vin bon sou mwen, men ni. Èske m mèt fè yon rapèl pou ou? Men tout sa n ap bezwen nèt, men yo. Poul, kreson, magi, tritri, lwil, pwawo, sachè, twa sachè sèl, epi zonyon. Ki bagay sa w fè la, Peri? M pa konprann. Pou fè Men lis komisyon yo, men yo, men yo, men lis komisyon yo. Men lis komisyon. Sa sa ye la? Poul, kreson. Sa n ap bezwen an, mwen fi pa pran goud sou mwen. Sa w ap di konsa la? Epi silvouplè, wè, ap ret monnen 2 pyas, mete l, mete l nan bifèt la. Mwen pa ka nan ti sa non, mwen pa ka ladan imajine w pral marye ak yon nèg gade, gade, fè li 17 Mete monnen 2 pyas la nan bifèt la mwen silvouplè. Ou konprann? Kote m jwenn ak nèg mawozo sa? 2 pyas mete l la. E wè w te wè m la, m pa la, m ale. Sa ye la? Men lis komisyon. Oh, konbyen nan nèg okay sa? Men monnen k rete 2 goud pou m al mete nan siwa pou li. Ala de tenten, pou di yon fanm tankou m te ka nan radòt sa. M pa kwè. Fòk kite lis li a pou li la si l vle vin pran l la vin pran l. Kèt mesye ka janm gen pwoblèm la menm. Chaje ak pwoblèm wi menn. Pwoblèm pa m anpil menn. A chak fwa menm gon fi menn m ap byen pase avè l, byen ekri menn. Depi l voye mande m foto menn, m voye foto a ba li, li tou kite m menn. Sa pa ka fèt menn. Byen vre l di Jezi te pase, m pase plis ke Jezi menn. M pa ka gen pwoblèm konsa menn. M pa ka janm jwenn yon fi ki renmen m tout bon vre. Kèt sa pa ka fèt menn. M chaje ak pwoblèm. Kote m pase menm, m chaje ak pwoblèm menm, yon lari menm, m ap pase, m pase menm. Monchè, gad yon ti gengenn menm. E demwazèl, m pale silvouplè. Bonjou madam. Bonjou. Silteplè, m gen kèlke choz pou m di w. Silteplè, m ka gen nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen? Wi. Se yon sèl wi, m gen si m ba w la kisa m ap pale? Monchè, ou ka fè sa mwen, silvouplè. Non, m p ap ka ba w l. Sa fè w p ap ka ban mwen? Paske se yon sèl mwen gen, m p ap ka ba w l. Limit m ta renmen gen w kòm zanmi. Cheri, m p ap kab. Sa fè sa cheri? Paske m gen moun sou mwen deja. Wi, epoutan mwen m vle gen w kòm zanmi. Wi. Dezole, ou se yon bo gason vre men m p ap kab. Fè sa mwen silvouplè. Non, m gentan gon moun nan vi m deja. Dayè w se yon bo ti gason, ou gen bèl koulè, ou gen bèl ti zye, yon bèl ti bwa nen, yon bèl ti zòrèy. Franchman mwen m panse se yon milat. Oh milat menm cheri. Oh cheri ou mèt ale. Ou mèt ale mèsi anpil cheri. Dakò. Mèsi. Fanm sa, fanm sa fou, fanm sa pa wè nan je l, ni la kote. Fanm sa genlè pa de mwen l ap pale. Kèt mesye. Gen de reflechi yon nèg fè nan lavi mesye. Sa bon a kalkile. E la m te fè, e la mwen sot la, e la m fè konsa. Sa vle di e la pou m pèdi. Pa gen lòt kote m ap pèdi. Se la pou m pèdi. Mesye o. Mesye o. Mesye o. Sa k te pase m la mesye? M pa t ka ret lakay la. Menm sant manje a m ta pran, vant mwen ta plen. Mesye o, sa k te voye m al fè wout sa? Mesye o. E la mwen fè konsa mesye. Gade gwosè yon defisi m fè mesye. Jan lavi sa chè mesye. Pou m pèdi tout lajan sa. Ah mesye. Gen nèg ki pa gen chans toujou mesye. Sa, gade, fò m fini l kanmenm. Sa bèl anpil. Ki se sa e la m fè. Ah, mesye. Mesye, gade defisi yon nèg fè nan lavi, mesye. Regrèt wi. Men sa k te pase m la, m pa t ka ret lakay la, mesye. Madanm mwen ap fè manje, mesye. M ta rete menm se sant vyann nan m ta pran, vant mwen ta plen. M se yon nèg ki pa mal pou satisfè. Oh, sa e pa Perye? Mwen wè kòb l ap chèche la. Gade yon nèg mesye, se ki defo wi menn. Perye, sa w ap chache la? Oh, Jetro sa k pase menm? Ah, m poze menn. Pa di m kòb w ap chache atè la non. Gen de defisi yon nèg fè l nan lavi. Sa bon a kalkile. Pa di m kòb bèf ou t al vann andeyò ak pèdi non. Monchè, ban m di w. Kòb bèf la pa anyen w ap di la. Lajan m pèdi la. Ou pèdi plis wi. Sa m. Men ou pa janm pa pèdi lajan menn. M fè yon defisi la. M fè 3 jou m pèdi tèt mwen. E pa mwen k ap pale avè w la. Ah monchè pèdi monchè. Ou vit. Ou lavi di lajan w ap fè tout bagay sa monchè. E pa mwen k ap pale avè w la. Men eksplike m menn, eksplike m. Sa m bezwen konnen monchè. Gen de fòt sòm dajan yon nèg pèdi mesye nan lavi. Ou pa ka ret ap gade moun nan je konsa non. E tonbe konsa. Men dispoze 3 fwa deja wi. Oh! Anmon, Mwen te panse blag, mwen te panse blag. Ou pa mete m sou kou Perye. Mwen te panse blag m ap fè. Ah monchè Perye, yon move nèg ou ye monchè Perye monchè. Ou pa mete m sou kou, gen tout lajan sa k pèdi ou pa mete m sou kou. Genlè pito m ale menm. Tèt m ap fè m mal, boulvèse m gen pwoblèm. Konbyen kòb ou gen pèdi la menm? Konbyen kòb ou gen pèdi? Monchè oh! Monchè jan m ap gade a la, gen 5 goud ki pèdi nan pòch mwen la. Konbyen kòb Perye? 5 goud gen pèdi la. Ah monchè Perye, ou anraje monchè Perye, pou 5 goud w ap fè tout bagay sa la? Mwen di, di m fè lajan m wi. Ah monchè Perye, monchè, pou 5 goud, yon atis tankou w pa ka fè bagay konsa monchè Perye. Ou pa ka fè bagay konsa. M fè chany, netwaye latrin, m fè lajan m. Ou fè tout kòb epi pou 5 goud w ap. M pa konn kenbe zam pou m fè lajan m. Ah monchè Perye. Lajan m fèt lundi. M te pran lapèn pou ou wi menn. Men lajan m nan pa fèt lundi. 5 goud mwen m ap jwenn li kanmenm. E wè w te wè m la, m ale. Nan maryaj ti sese. Se a vin di m pa di sa. Dlo sikre pral fè keke nan maryaj ti sese. May moulen a sòs pwa pral fè keke. Dlo sikre pral fè keke nan maryaj ti sese. Wi, se ki? Betty. Antre non cheri. Oh! Sa k gen la madanm? Anfòm madanm. Chita non. Oh, bon, kote w lage w la ou fè zong ou dam? Pitit, pou pye mwen m achte. Pou pye w? Wi. Men machè sa se yon tab salon li ye oh. Pou pye m achte. Men ou pa janm di yon bagay serye. Ou kwè mwen sa mache sa pou m chita mache sa pou m fè pye m. Bye.